Bonjou, bonswa entènèt. N ap raple w ke ou sou chèn Romano Germanique. Donk non pa nou se Danex Liberis. Donk nou pote yon videyo ke nou twouve ki ekstrèmeman enpòtan pou ou menm. Donk m pa konnen konbyen fwa ke w ap itilize anpoul sa yo. Donk epi sa vin rive ke yo pa limen ankò, epi ou voye yo jete. Donk nou menm tou, nou te konn fè erè sa a. Donk men pafwa ke voye yo jete w al achte anpoul, e se pa menm kòb ki gen. Se apre anpil kase tèt ou fini achte yon lòt anpoul ankò. Donk ebyen nou pote yon teknik ki byen fasil ke ou menm ou kapab rive ranje yon anpoul konsa si ke ou ta reyalize li rete li pa fonksyone ankò. Donk, e si w ta twouve ke kontni an li itil ou, donk ou kapab kite yon like, ou kapab pataje l pou lòt moun kapab wè l, e ou kapab abòne avèk chanèl la, e pou ke chanèl la kapab ale pi devan, e pou nou kapab konnen tou kontni sa li itil ou, pou nou kapab vini avèk lòt kontni parèy. Donk, nou pral eseye mete anpoul sa nan enèji pou ou, ke nou twouve ki pa fonksyone. Jan w kapab konstate l la. Anpoul sa a, li pa rive fonksyone. Li pa limen. Nou mete l nan enèji. Donk li pa rive limen. Donk jan ke yo konn di l nan lang kreyòl la, anpoul la sote. Donk anpoul sa a li resevwa yon chòk, yon kou sikui ki pase sou li, ki vin pèmèt aske li pa fonksyone, li pa limen jan li te konn limen an. Donk sa ke ou va gen pou fè, ki senp pou rezoud li. Donk ou jis redevise l ankò. Retire l nan enèji a. Retire l nan enèji a. Donk m ap raple w, anpoul sa yo se anpoul LED. Yo pa anpoul kote ke vit ki sou yo a, ki trè frajil, ki ka kraze a, se pa stil anpoul sa yo. Se yon anpoul kote ke sa a, li fèt an plastik, ou mèt, li mèt ta tonbe, li p ap kraze. Donk sa ki bay posiblite ou kapab retire pati kristal ki anlè a. Donk nou pral retire pati kristal la pou nou kapab wè sa k ap pase, ki fè li pa limen. Li pa difisil pou retire. Jis chèche yon kouto oubyen yon lòt bagay ki kapab retire l. Donk lòske ou fin retire l, donk kounye a la li ban nou posibilite pou nou wè andedan anpoul la. Jan w ap gade l la la. Jan w ap gade l la la, ou wè se plizyè ti anpoul yo mete an seri. Donk e yn fwa ke anpoul sa yo an seri, si gen youn ladan yo ki rive resevwa yon chòk sikui, yon kou sikui, donk, e li pral mete tout lòt yo nan enposibilite pou yo fonksyone. Donk, se sa ki pase la. Donk, nou pral reploge l ankò. Donk, nou reploge l ankò. Donk, nan dimansyon ke l limen, li limen tèlman fèb, donk sa ki pa t bay posiblite pou te menm wè, lòske l te gen kouvèti kristal la sou li. Lòske kouvèti kristal la sou li, ou pa menm wè si l limen. Men li vin limen nan yon dimansyon trè, trè, trè redui, donk ki vin pèmèt aske nou pa wè. Donk, kisa w va gen pou w fè? Donk, etan done ke tout ti anpoul sa w ap gade yo la, yo limen an seri, donk si yonn ladan yo deranje, donk dimansyon kouran an ki pou sikile, pou fè va e vyen, elektwon pou fè va e vyen, pou pèmèt aske li resevwa kantite denèji pou yo toujou limen nòmal la, donk li pa rive jwenn li. Donk si w ap gade la a, tout sa yo limen piti, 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 men sa a li menm li pa rive limen. Sa a pa rive limen. Donk sètadi pwoblèm nan se la li ye. Donk lòske pwoblèm nan la, sa w fè, donk ou te kapab fè l tou avèk yon ti bout fil kouran ou dekale de pwent yo, ou rive. depoze sou li, ou fè tout efè koneksyon nòmal, donk epi anpoul la rive tounen fonksyone nòmal ankò. Donk, si ke ou twouve kontni sa itil ou, jan nou di w la, pataje l, like, epi abòne avèk chanèl la pou yon kontni parèy. Mèsi.